Ann pran ti koze kounye a la sou afè prezidan Jovenel Moïse. Mezanmi, mezanmi, prezidan Jovenel Moïse ki te mouri nan lane 2021, 7 jiyè. 7 jiyè, prezidan Jovenel mouri. Ann fon ti rale sou prezidan Jovenel. On jèn gason de 54 an, ki marye, ki gen 3 pitit, ki fè tout etid li nan peyi Dayiti, ki vini yon moun demen si Dye ve, jiskaske l arive prezidan nan peyi Dayiti. Mwen m pa ka konprann peyi Dayiti, lè on moun vle goumen avèk on moun, se tiye pou l tiye l. Si moun nan li menm li nan gouvèneman, l ap fè on bon travay, ou pa renmen sa l ap fè a, oubyen ou renmen sa l ap fè a. Men ou pa vle l fè li, ou pa bezwen tiye l. Ale nan eleksyon avèk li. Lè nou rive nan eleksyon kounye a, ou kapab bat moun nan. Pa tiye moun nan. Ou pa t mete moun sou tè a. N ap gade pou nou wè yon seri de moun nan peyi Dayiti, pou sa y ap fè yo sou tè a toujou, Jovenel Moïse annik parèt pou 4 ti grenn lane li fè sou pouvwa nou tiye l. Pa bliye l te di nou, n ap mouri, zo pwason an ap kwoke nan gòj nou. Alò nou pa t konprann langaj ke l t ap pale a. Zo pwason an kwoke nan gòj nou vrèman vre paske, kankou yo di, pwason an, fòk se kwit ou kwit li pou manje l pou zo a kwoke nan gòj li. Sa vle di, se mouri l mouri. E l mouri vrèman vre, zo pwason kwoke nan gòj nou. Nou pa fouti di moun, nou menm ki mete ansanm pou nou tiye Jovenel lan, lavi nou anpè. Lavi nou pa ka anpè, non. Non. Chak kou n ap dòmi, se pou n ap sonje sa nou fè a, nou fè l mal. Se pou nou sonje, si nou pa t tiye Jovenel, jodi an peyi a pa t ap konsa. Se pou nou sonje, si nou pa t tiye Jovenel, jodi a nou pa t ap an egzil. Nou mete tèt nou an egzil. Pou nou antre Dayiti, nan peyi Dayiti pou nou viv kounye a la, se an kache, epi fò nou gen 90 mil sekirite avèk nou. Tandi ke lontan, nou pa t bezwen sa, nou t ap viv nan peyi a. Nou pran leson. Jovenel mouri, Jovenel Moïse mouri. Gen anpil moun ki di konsa ke Jovenel p ap jwenn jistis. N ap gade pou nou wè. N ap gade pou nou wè. Ki jistis ankò nou te bezwen pou Jovenel jwenn? Gade kòman nou gon peyi nan men nou. Gade kòman youn ap tiye lòt. Menm nou menm ki te fè konplo pou nou tiye Jovenel Moïse lan, kounye a nou tèt anba. Nou youn ap goumen avèk lòt. Sa vle di se pa t Jovenel ki te pwoblèm nan, se nou menm ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan se nan nou menm li ye. Paske si nou di konsa ke nou goumen avèk yon gouvèneman defakto pou nou chanje peyi a, paske Jovenel pa t yon bon moun, Jovenel pa t sesi, Jovenel pa t sela. Nou goumen a Jovenel, byen goumen. Tout sa l fè, nou against li. Li pa janm fè anyen nan peyi a. E mesye a travay jiskaske, mesye a travay pou tout prezidan k pase nan pouvwa nan peyi Dayiti. Nou pa kontinye èv yo, nou kite yo kraze. Men ban m di nou yon bagay. Bat chen an tann mèt li. Ou wè jou fèy la tonbe nan dlo a, e pa jou a l pouri. Jou fèy la tonbe nan dlo a, e pa jou a l pouri. Ou wè jou Jovenel te mouri an, Jovenel poko janm ap jwenn bagay. Men l ap vini. Jovenel ap jwenn jistis. Fanmi Jovenel ap jwenn jistis. Paske pèp ayisyen nou mechan. Se nou tout ki met ansanm ki touye Jovenel. Kounye a n ap di si Jovenel te la. Nou te pran lari nou di si Jovenel pa ale n ap mouri grangou. Men jodi a la n ap rele nou di konsa ke si Jovenel te la, lè Jovenel te la peyi a pa t nan eta li a. Don Kato, ou te di boom, DEA, boom, DEA, boom, DEA. E men DEA ap tounen ankò, tande cheri. Sa w fè, se li w ap peye. Sa w fè sou tè a la ou sipoze peye l avan w mouri. Ou mèt wè l pran tan w ap peye l. Ou wè kot John Joel Joseph ye an, ou pral la trè trè pwochèn pou pa fatige w. E ou prale ou p ap tounen deyò. Dimitri Vorbe prale l p ap tounen deyò. Boulos prale, li pap tounen deyò. Jean Marie Vorbe prale, yo pap tounen deyò. Tout moun ki mete men, ke de lwen, ke de pre, nou pap tounen deyò. Depi yo pran nou, yo pran nou nèt. Nou tiye Jovenel, se vre. Nou ka tiye kò Jovenel. Men soul nou, nou pa ka tiye l. Non. Sa k pase a, anpil Ayisyen ap, li make Ayisyen jiska lafen. Paske fòk ou ta yon Ayisyen ki ensanse sèlman pou pa t wè ke Jovenel t ap fè yon travay ki te trè bon nan peyi Dayiti. E ke moun yo rantre, kriminèl yo rantre anndan kay li, anndan chanm ni lakay li, pou yo asasine l. Enben rete tann. Lavi a gen revè ladan l. Li gen revè ladan l. So kounye a la Jovenel Moïse mouri, nou pale Ameriken mal chak jou, maten, midi, swa, men nou pa ka viv san Ameriken. Nou tout k ap joure Ameriken, men Biden annik ouvè yon bagay la pou 30 mil e pou 7 mil konbyen Ayisyen chak mwa, nou gentan foure kò nou ladann, bon n ap joure Etazini. Bon, sa n ap vin chache? Ki, n ap joure Etazini pa bon, sesi, sela, se lòt bò. Ret lakay nou. Paske sa Biden ofri a, se yon bagay ki volontè li ye. Ou pa renmen Etazini, menm jan ou wè Biden bay li a, Putin bay li tou. Biden ni bay li a kondisyon. Se yon moun ki pou... Sorry. Biden ni bay li a kondisyon. Se yon moun ki pou sipòte w. Putin bay li menm a kondisyon. Ou pa bezwen moun sipòte w, sèlman siyen avè m pou 2 zan pou al nan lagè Ikrèn. Jan nou renmen Putin. Jan nou kontan pou yo bat Ameriken, pou ki rezon nou pa siyen? Se bagay ki fri wi. Annik inikman ekri Larisi, anbasad, di ke w ap siyen 2 zan pou ale nan lagè la, nan lame, ou gentan citizen Russia. Ou gentan yon Russian citizen. M pa wè pou ki rezon nou bezwen vin Ozetazini. Nou pa renmen Ozetazini, poukisa nou pa jwenn Putin? Li bay favè tou. Li bay fason pou vini tou, sa vle di kwa menm pòt la Biden ouvè a, pòt sa ouvè tou pou n ale. Al fè wout nou. Nou renmen Putin, ale. Ale. Nou chita la, n ap mache tout jounen, grate, pase bò nen nou. Grate, pase bò nen nou. Nou pa itil tèt nou anyen. Men, nou toujou ap kritike. Nou toujou sou do Etazini. Etazini pa bon, pa bon, pa bon, pa bon. Wi, m konnen Etazini pa bon. Men se li k bay plis avantaj nan mond lan, wi. Ki kote ankò? Ki kote ankò k bay? Nou pa wè tout kote n ale yo kouri dèyè nou. Tout kote. Malgre Etazini kouri dèyè nou, l ba nou chans pou nou retounen lakay li. Li di nou pa rantre ilegal sèlman. Chache chemen sa pou nou rantre. Men nou menm, nou sanwont. Nou sann nen, men n ap joure Ameriken. Ebyen, ann degaje nou pou nou wè. Men tout moun k ap pale yo, Jovenel Moïse ap jwenn jistis li kanmenm. L ap pran tan, men l ap jwenn jistis li. 4 gwo kriminèl sa yo ale, gen dèyè toujou. E gen moun nan sektè prive a k prale. Gen moun nan gouvèneman k prale, gouvèneman Ariel la sitou. Paske Ariel te nan byen, nan konminezon pale avèk Badio, lè Badio fin asasine prezidan Jovenel. Badio, ou mèt konnen se dèyè w k ap bat la kounye a la, paske sa w fè a w ap peye l kanmenm. Sa w fè a, sa nou met ansanm nou fè nan peyi Dayiti a, kèlkeswa moun li te a, n ap peye l. N ap peye l. Paske, yon moun k ap ede peyi Dayiti, depi yon moun fè sa, li di konsa ke li vle vin ede peyi Dayiti, nou pa renmen sa. Paske nou di, pa bliye, pa bliye Boulos te di kwa, je nage dans les eaux troubles. Cela veut dire que tout sa k ap fèt la, nou kontan y ap fèt paske lè yo fèt, biznis nou mache. Lè yo fèt, nou jwenn plis lajan. Si pa gen touman sa, kòman pou bagay sekirite mesye yo ap mache nan peyi Dayiti? Frantz Elbé, kòm gwo kriminèl ki te nan konminezon pou touye Jovenel. Jodi an la, e pa E pa Inosan ap ba w boulòk ou. E pa Vitelòm ap ba nou boulòk nou. N ap tiye Vitelòm, se vre. Men sa Vitelòm di yo, y ap rete nan istwa nou. Sa Vitelòm di yo, l ap rete nan tout bagay nou. Pa gen anyen k ap pase. Èske w konprann sa m di w? Sa Vitelòm di an, l ap rete. Pa gen anyen k ap retire l. Kèlkeswa sa nou fè, li ap rete. Ebyen, se te Mrs. P56 ki te vle fè yon ti pale avèk nou. Ke Bondye beni nou. Bòn fen dapremidi. I love you. Pa bliye pataje, like. Si w wè sa m di nan videyo a, li bon. Pa bliye pataje li. Pa bliye renmen ni. Ou konprann, kite yon ti comment pou mwen. I love you guys. Bye bye.